Bonjou, bonswa konpatriyòt mwen yo, kòman nou ye? E se yon plezi maten an pou m kapab fè yon ti pale ansanm avèk nou. E kòm jan nou toujou konnen l lan, non an se Garrick Darina, se toujou menm plezi a, se toujou menm kontantman an pou nou kapab fè yon ti pale ansanm avèk ou. Se toujou menm plezi a, se toujou menm kontantman an pou m kapab fè yon ti pale ansanm avèk ou. E daprè sa m ap gade, mezanmi, pou valè materyèl mwen wè ki ap gaspiye, materyèl MTPTC yo, e materyèl ki nan kwen, materyèl ki p ap fè absoliman anyen. E lè m ap gade pou se yon sèl pèl eskavatris ki genyen sou pwen kanal la, se pa nan tèt kanal la non, anba k ap netwaye kanal la, pou longè e distans oubyen dè kilomèt e ki kanal la genyen. E pou nou kite se yon sèl pèl k ap netwaye kanal sa a, oubyen k ap netwaye anba kanal la. Kote materyèl Leta yo? Kote tout materyèl ki nan kwen k ap gaspiye yo? MTPTC, kote materyèl sa yo? Sa moutre vrèman peyi sa nou pa gen Leta vre. Leta pa an favè pèp, Leta pa an favè moun. Bon, kounye a, daprè sa nou ta dwe ap panse, Leta sa a, li pa absoliman regle anyen pou pèp. Leta sa pa p regle anyen pou Ayisyen. Se nou menm ki pou pran desten nou an men, se nou menm ki pou pran dinite nou an men, se nou menm ki pou pran responsabilite nou pou n kisa nou dwe fè, kisa n ap fè. Paske yon dirijan, yon travay k ap fèt pou ede pèp, yon travay k ap fèt pou ede moun ou di swadizan w ap dirije yo, yon pil materyèl chita nan yon kwen ap gaspiye, ap kraze, men kounye a yo bezwen materyèl sa yo pou mete sou yon kanal k ap fèt pou bay pèp ou manje. Ou chita ou pa janm di absoliman anyen, ou chita ou pa janm pran responsabilite w. Sa moutre vrèman dirijan sa yo pa la pou Ayisyen, dirijan sa yo pa la pou pèp, dirijan la pa la pou nou menm Ayisyen lè nou bezwen yo. Sa se nou menm ki pou pran responsabilite nou, se nou menm ki pou pran desten nou an men, pou nou konnen ki kote nou dwe, ki kote nou kanpe la. Yon pakèt materyèl chita ap gaspiye, yon pakèt materyèl chita ap kraze nan yon kwen. Kounye a nou bezwen materyèl sa yo sou kanal la, Leta k chita l pa janm di absoliman anyen. Se yon sèl grenn materyèl, e se pa materyèl Leta, se yon materyèl prive. Yon enstitisyon wè kisa peyi a bezwen, yon enstitisyon wè kisa pèp la bezwen, li voye materyèl sa a bò kote pèp la, li voye materyèl sa a pou travay la. Yon Leta chita depi yon dat syèk, li pa fè absoliman anyen, li pa ede pèp la nan souverènte, li pa ede pèp la nan demach y ap fè yo, pa ede pèp la nan absoliman anyen. Men kounye a, èske pèp ayisyen ap gade Leta sa nan zye? Èske nou pral inogire yon kanal avèk Leta sa a? Yon Leta, lòske nou ta kòmanse mete men nan kanal la, li ta kòmanse ouvri bank agrikòl, li ta kòmanse ap panse ki kote l ap jwenn angrè, ki kote l ap jwenn machin agrikòl pou l bay pèp la, ki kote l ap jwenn tout estrikti l ap bezwen pou nou kapab fè manje pou n siviv yo. Èske vrèman nou gen yon dirijan k ap dirije nou? Èske vrèman nou gen yon moun k ap panse pou nou vre? Wi, se vre n ap pèse kanal, men èske bank agrikòl yo pral ouvri pou moun k ap travay yo oubyen pou moun ki vle mete pwodiksyon nasyonal yo an liy de kont lan? La se yon moman pou nou rive pou pèp ayisyen an pran desten nou nan tout nivo, nan tout dimansyon. La pa gen jwèt nan sa. Paske n ap konstwi kanal, men kounye a la, bank agrikòl yo ta kòmanse dwe ouvri. Machin agrikòl yo, machin mekanize yo pou kapab bay peyi a manje ta dwe kòmanse an mach. Petèt n ap pèse yon kanal vre, n ap pèse 2 kanal vre, men si pa gen yon lòt mizanplas ki fèt pou kanal sa yo ede nou jwenn manje nan plat nou vre, se lave men siye atè. Nou pa gon dirijan, nou pa gon moun k ap panse pou nou vre, men se nou pou pran desten nou an men, se nou pou panse pou tèt nou vre. La nou ta bezwen yon moun ki konnen kisa pèp la bezwen, yon moun ki ap mache ak pèp la, yon moun ki konnen sa pèp la bezwen. Se pa pou petwòl sa yo nou wè ki sou pouvwa a, ki grangou rele pèp la pa, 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 mizè pèp la, rele pèp la, jemisman pèp la pa itil yo, pa branle yo. Sa a nou dwe konprann ke dirijan ki la a, li pap travay pou Ayisyen, li pap travay pou pèp, li pap travay pou nou. Se nou k pou pran desten nou an men. Se nou k pou konnen kisa n bezwen, kisa, kote nou vle ale. Wi n ap konn, n ap pèse kanal vre. Si kanal sa yo pèse, nou pa gen yon eleman pou nou kapab mete agrikilti a an liy de kont. Se lavi men si atè. Se te zanmi nou, Garry Darina, n ap kwaze pou yon lòt videyo trè byento.